Kòman nou ye? Se Kwame, gid pa w lan nan zafè achte machin. E m vle bay yon ti esplikasyon, lè w achte yon machin, kisa ki enkli ladan. So m pral moutre nou yon bagay, sonje se Kwame, si w ap chèche yon machin epi w rete Alabama, ou mèt ekri m nan 256 932 6006. Menm si w rete Tennessee, Georgie, kontakte m, paske m ka vann machin, kèlkeswa nan eta ou rete Etazini. E ban m montre w yon bagay. Lè w achte yon machin, pa egzanp sa se yon machin nèf. Lè w achte yon machin, m ap poze nou yon kesyon. Èske yo ba nou kapèt sa a gratis? Ban m montre nou li pa dèyè. Sa yo ke yo rele floor mat an anglè. Wè, floor mat oubyen kapèt la. Èske yo ba nou sa gratis oubyen èske ou peye pou li? Wè, men yo. Men bò chofè a. Wè li? Epi, sa vle di, yo deja mete l la. Èske l gratis? An nou tcheke. Sa, yo rele sa MSRP, se sa yo rele li. Kounye a li ba w deskripsyon machin nan, aspè mekanik machin nan. Li esplike w tout bagay konfò, bagay ki gen nan machin nan, gwosè kawoutchou yo, jant yo, limyè yo, li ba w tout enfòmasyon mekanik, tout sa ki anndan machin nan. Ok, yo rele sa MSRP, ki se Manufacturer's Suggested Retail Price, ki vle di moun ki fè machin nan, yo ba w yon sijesyon sou pri a. Ok, so kounye a la yo wè l make opsyon, opsyon, ki vle di, si pa egzanp, wè la li make floor mat, ki vle di pou kapèt yo oubyen floor mat yo, wè, kot, epi pou tout sa yo, men konbyen w ap peye pou li. Pou floor mat yo, w ap peye 465 dola. Li pa sèlman vini avèk floor mat la, men li vini avèk yon pyès w ap mete nan dèyè a, nan kote kago a pou pwoteje l. E li vini avèk yon bagay ki rele seat back protector, epi yon first aid kit pou lè yon moun blese, pou te ka ede moun nan pran swen, ki gen bandage, bagay konsa. Sa se yon package, floor mat la, kapèt lan vini avèk tout bagay sa yo, e l koute w 465 dola. Èske lè w ale pou achte machin, moun yo te esplike w sa? Sa vle di, tout bagay sa yo ou peye pou li. Pa egzanp, si w bezwen yon bagay ki rele roof rail crossbars, 445 dola, ki se sa yo. Men si w pa vle l, kounye a, y ap retire l, w ap achte yon machin. Pa egzanp, machin sa, wè l pa genyen l. Sa vle di, lè ou wè sa yo, yo se opsyon, men ou peye pou li. Epi kounye a yo ba w pri final la, machin sa, li 43 mil. Kounye a gen yon lòt bò nan bò sa, y ap moutre w kòmsi si w vle fè yo chanje lwil ou pou 2 zan, si w vle yo jere machin nan pou 3 zan, kawotchou, tout bagay konsa. E oubyen si kòmsi penti a vin kòmsi pa bèl pou yo fè yon seri de bagay, sa se yon lòt package ou ka achte. E pa egzanp sa, li koute 3375 dola. Epi se konsa lè w mete tout pri sa yo ansanm, machin nan li koute 47 mil dola. E se konsa li ye. Men sa se opsyon, men sa se yon opsyon tou. Sa vle di, si ou di, non, m pa vle floor mat la, m pa vle kapèt lan. Epi kounye a, ok, y ap retire kapèt lan, men m pa vle nou panse kapèt sa gratis. Ou peye pou li. Trè enpòtan. Kounye a, ann nou ale nan machin dezyèm men. Tout sa yo se machin nèf. Ann nou ale nan machin dezyèm men pou nou wè. Lè w achte yon machin dezyèm men, si l gen kapèt anndan l, li genyen l. Si l pa genyen l, li pa genyen l. Se konsa l mache. Paske yon machin dezyèm men, wè, li as is. Ou achte l jan l ye a. Ki vle di la, w ap wè, sa se yon machin dezyèm men. Yon bon jan machin. Machin sa, li se yon 2024, men li pa gen kapèt. Li pa gen kapèt. Se ou menm ki oblije achte pwòp kapèt ou. Se konsa l fonksyone. Menm jan, men yon lòt machin. Wè, li pa gen kapèt. Se ou menm ki pou achte kapèt ou. Rezon an, paske machin nan pa nèf. E menm si l te nèf, ou t ap oblije peye. Wè, sa se yon 2024. Ann nou tcheke lòt. Sa se yon Volkswagen, yon Jetta. Li gen 18 mil mileyaj. Wè, li pa gen kapèt. Se konsa l ye. Lè w ap achte yon machin, E ann nou wè machin sa. Machin sa se yon machin 2025, li sèlman gen 15 000 mileyaj. Ok, sa li parèt tankou li gen yon kapèt. Paske mèt lan li kite l ladan l, li gen kapèt, wè dèyè a gen kapèt tou. Kounye a, akoz kapèt lan deja vini avèk machin nan, kounye a li as is, ki vle di ou achte l jan l ye a. Se sa as is vle di. E se konsa l ye, men nou vann tout kalite machin. Nou gen RAV4, nou gen Toyota, nou gen 4Runner, nou gen tout kalite machin, nou gen Corolla, nou gen tout kalite machin ou ta panse. So, ou menm k ap chèche yon machin, fè m konnen. Men yon Toyota, sa se yon 2026, ki vle di li soti ane sa. Wè, li pa gen kapèt. Wè, li pa gen kapèt. Li pa gen kapèt. Paske anpil fwa, lè moun yo vann nou machin nan, yo retire kapèt yo, oubyen kapèt yo sal, oubyen yo revann yo online. Men machin sa se yon 2026. Epi wè, li pa gen kapèt. So, sa vle di, lè w achte yon machin nèf, epi w wè l vin avèk kapèt, kounye a w ap di, oh non, m te jwenn li gratis. Non, ou te peye pou li. Fòk ou li chak liy yo, chak liy yo, lè w ap achte yon machin. Trè enpòtan, men lè w ap achte yon machin dezyèm men, nan yon dilè, ou achte machin nan jan l ye a. Si l gen kapèt, li gen kapèt. Si l pa gen, li pa gen. Men majorite machin, yo p ap gen kapèt ladan li. Ok, so sa se yon kesyon m t ap reponn. Ou mèt rele m a 256 932 6006. M rele Kwame, m se gid pa w lan nan zafè achte machin Alabama. Menm si w pa achte nan men m, si w gen yon kesyon, m ka reponn kesyon pou kèlkeswa kote w achte machin, m ka ede w. Paske sa w pa konnen pi gran pase w, e li bon paske konesans se pouvwa, e li bon lè w konnen. Ok, dakò.